Mèsi pou kouvèti a. Nou salye popilasyon an, popilasyon Nòdès la an patikilye. N ap pwofite moman sa a pou nou voye salitasyon nou e remèsiman nou bay minis sante piblik la, Doktè Sinal Bertrand, pou akonpayman li, pou sipò li, pou travay ke l ap fè. Jodi a, nou te gen yon joune de konsiltasyon piblik avèk la BID, ki se yonn nan antite jodi a k ap ede nou anpil nan o nivo sante nan peyi a e sitou nan Nòdès. Jounen konsiltasyon piblik sa a, se pa rapò a konstriksyon e lopital kominotè de referans de Wanament ke BID ap finanse e konstriksyon sa a pou sante piblik. Donk, yo te bezwen gade avèk popilasyon an pou yo non sèlman enfòme popilasyon an de konstriksyon an e nan ki nivo yo ye, men gade ki preyokipasyon popilasyon an genyen tou pa rapò a pwojè sa a. Donk, se yon jounen ki trè byen pase. Nou pwofite felisite popilasyon an pou patisipasyon yo e entèvansyon yo. E yon lòt fwa ankò, remèsye la BID pou aktivite sa a. Nan jounen de refleksyon sa a, ki reyaksyon popilasyon an? Bon, e popilasyon an reyaji jan nou t ap atann nan. Yo tande pwojè a, yo di preyokipasyon yo, nou chèche des éléments de réponse, e m panse preyokipasyon yo trè byen fonde, nou menm nou gen pou n al travay avèk la BID pou ke nou pote des réponses pa rapò a preyokipasyon yo. Pwojè sa n ap pale de li la, èske se pwojè konstriksyon lopital de referans Wanament la? Wi, egzakteman. Lopital kominotè de referans de Wanament. L ap evalye BID a konbyen kòb? Jiska prezan, se ide a BID sezi. Alò, gon bagay ki trè enpòtan, wi. E Wanament pa t fè pati de pwojè inisyal la. Donk, nou menm, lè nou vini, nou te oblije ensiste non sèlman pou Wanament fè pati de pwojè a, men pou yo te kapte kesyon lide konstriksyon lopital kominotè de referans de Wanament la. Donk, sa vle di, jiska prezan, rete pou yo menm y al prezante pwojè a nan komite direktè yo, pou yo etidye li, pou yo voye dè enjenyè sou plas pou fè tout etid e pou yo fikse montan pwojè a. Konbyen tan sa ka pran pou nou ta jwenn yon lansman pwojè sa ki efektif, direktè? An nou di, nou pa ka, mwen menm m pa ka di nou konbyen tan sa ka pran, men m ka ban nou yon repons relativ. Pa rapò a rapidite mwen wè BID pran pou l reponn a preyokipasyon ke nou te lanse sa fè 4 mwa, m panse sa p ap pran lontan. Aprè jounen konsiltasyon sa a, èske popilasyon an mèt pran pasyans oubyen mete yon ti wòch ravèt sou kè yo ke definitivman yo ap jwenn lopital kominotè de referans Wanament lan? Nou menm, nou vle popilasyon an fè nou konfyans. N ap travay pou sa. N ap goumen pou sa. E nou swete nou atenn objektif la. Pwojè sa a te deja la, te gen lòt ONG avèk Leta ayisyen ki te vle mete men ladan. Li te vin kanpe san okenn eksplikasyon. Èske nou pral itilize baz de done ki te la avan yo pou nou kontinye ak pwojè a, oubyen se a zewo nèt n ap retounen? Non, non, non. N ap, dayè, lefèt ke nou deja fè yon vizit sou teren an, BID li menm, li deja pwomèt ke l ap al konsilte patnè ki t ap travay sou ansyen pwojè a. Bon, nou panse ke nou pa prale konplètman a zewo, men fò n dakò ke BID li menm li gen nòm pa li, li gen modalite pa li, donk yo pral travay selon modalite pa yo. Nou te wè prezans FAES la tou, poukisa? Alò, nan kad pwojè BID la, FAES se li menm ki mèt douvraj. E li enpòtan ke pou nou fè nou konprann pwojè BID la, li gen 2 faz ladan l. Li gen yon premyè faz ki se sekirite sanitè. Alò, li gen sekirite sanitè, sekirite alimantè. Donk, nan ka pa nou, sekirite sanitè ki deja ap demare. Men sa nou sot asiste jodi a, li rantre nan kad dezyèm faz pwojè BID la ki se reyabilite oubyen ranfòseman enfrastrikti ki egziste deja yo, epi konstriksyon lopital de Wanament la. Donk sa vle di, se sa k fè m sot di nou talè a, si nou wè BID reponn osi rapid a demann ke nou te fè l la, sa fè 4 mwa, nou panse ke l p ap pran lontan pou li mete men nan travay konstriksyon an. Donk, pwojè sa a li menm li gen 2 faz ladan. Faz sekirite sanitè la, epi faz konstriksyon e reyabilitasyon enfrastrikti ki egziste yo. Direktè, pataje avèk nou sous motivasyon w, paske w pa la lontan kòm delege depatmantal, e ou di w te pwodui demann nan il y a 4 mwa de cela. Donk, kisa ki te motive w pou w fè demann sa, pou demann sa pou w pa la lontan? Ebyen, m ap ba w, m ap di w yon bagay ke m te di Bid. La kesyon de Wanament, li pa saji sèlman de yon kesyon sante, men se yon kesyon de dinite nou kòm pèp. Jodi a nenpòt moun, ke ou se Ayisyen, ke ou se moun Nòdès, ke ou se moun Wanament, e mwen menm ki gen opòtinite pou m sèvi peyi a nan nivo ke m ap sèvi l la, m pa ta ka kanpe ap gade. Avan m medsen, m se Ayisyen. Donk, kòm Ayisyen, m konnen ke nou dwe goumen pou nou sove diyite nou kòm pèp. Ebyen, menm si l pa t Bib, kèlkeswa opòtinite m t ap jwenn devan m nan, m t ap toujou raple yo, ebyen, se yon nesesite, se yon ijans pou Wanament gen yon bon lopital kote popilasyon an ka jwenn sèvis e ke nou pa oblije travèse fwontyè al resevwa wont nan men vwazen. Ebyen sa, nou menm, n ap goumen pou li. E nou swete popilasyon an yo menm, yo ede nou batay, yo kore ide a, yo travay avèk nou nan nivo pa yo, lòt otorite yo, nou swete yo apiye nou nan nivo pa yo pou nou atenn objektif la. Dènye kesyon pou nou fini avèk sijè sa a, direktè, se nan sa ki gen pou wè avèk konstriksyon an. Kòm dabitid, lè konstriksyon yo fèt nan peyi Dayiti, aprè ONG a oubyen bayè de fon an fin remèt Leta ayisyen li, li pa ekipe l. Nan kad egzekisyon pwojè sa a, èske se konstriksyon avèk tout ekipman oubyen sèl konstriksyon? Non, se konstriksyon avèk tout ekipman. E nou ensiste, se lopital, se pa edifikasyon. Se lopital. Y ap konstwi, y ap ekipe. E nan menm sans sa, nou pral wè gen dòt lopital ke yo pral aji sou li, tankou lopital kominotè de referans a Trou du Nord. Yo p ap, yo di dabò, yo pa pral otomatikman konstwi, y ap pral aji sou enfrastrikti a. Si yo pa ka reyamenaje enfrastrikti a, reyabilite l kòmsadwa, y ap konstwi. Men dans un premier moment, yo pral aji sou enfrastrikti a e y ap aji sou plato teknik la, y ap ede nou ekipe sa ki mande ekipe. E nan sans sa, se pa sèlman la a non. Nou gen plizyè lòt bagay ke nou ta ka di nan premye faz la. Nou gen dè enstitisyon tankou MEAC, dè enstitisyon tankou Ferrier, ki pral benefisye nan menm pwojè sa tou, se nan kad ranfòseman. Donk, wi, y ap konstwi, y ap ekipe e yo pral ede tou pandan yon sèten moman nan fonksyònman, menm nan pèsonèl pou ede nou peye pèsonèl yo. Ekipman, nou genyen medikaman, nou genyen materyèl, nou genyen materyèl osi pou netwayaj, nou genyen dè veyikil, motosiklèt, vwati, e antwot se sa ke nou resevwa. Ki vwati konsa nou resevwa, ki kantite tou? Nou gen vwati tout teren, nou gen 3 vwati ke nou resevwa ki pou pèmèt ke nou miltipliye sipèvizyon yo e amelyore gouvènans la. Materyèl sa yo se pou direksyon depatmantal sèlman oubyen yo pral alwe avèk lòt vil ki gen sant sante yo pa egzanp? Bon, tankou veyikil ke nou resevwa yo, vwati yo, nou deja atribiye yonn a lopital de Fò-Libète e nou gen 2 lòt nou kite nan direksyon depatmantal la. E m ap pwofite di nou, mwen kwè ke nou gen 2 ou 3 lòt veyikil ankò k ap vini, nou prevwa yonn pou lopital Trou du Nord. Alò, 2 veyikil k ap vini, nou prevwa yonn pou lopital Trou du Nord e nou gen yonn, se yon minibis, yon minivan pou ki desèvi ijyèn piblik. Yon bagay ki enpòtan ke nou dwe konprann. Tout materyèl ki o nivo direksyon depatmantal la, li la pou l sèvi tout enstitisyon ke nou genyen selon bezwen yo. An matyè danbilans, poko gen demann ki pwodui nan depatman an? Nan pwojè bid la, nan sa ke nou prevwa fè kòm demann, paske pwojè bid la, yo klè ke se direktè depatmantal la ki chofè pwojè a. Donk nou menm nan sa ke nou prevwa fè kòm demann, nou prevwa mande pou ede nou fikse yon anbilans nan chak aks ki genyen nan Wo Nòdès. E lè nou kalkile sa fè nou 6 anbilans. Nou pa konnen èske sa ap posib men demann la n ap pwodui. E n ap ensiste. E nan anbilans Leta di ki gen pou antre yo, èske gen ki ap destine a Nòdwès? N ap tann anbilans sa yo. Nou poko gen repons sa, men n ap tann yo. Si yo ta bay Nòdès, nou menm nou deja konnen sa pou nou fè. Mèsi.